Non, m al vini Sendy. Oh, Sendy, poukisa w kache pou mwen? Wi, poutan m pa kache non. Chak jou lakay mwen. M pa kache. Ou konn sa k pi rèd la, w ap kache dèyè machin mwen. Men, dèyè machin mwen w ap kache ankò, wi Sendy. Ou bliye si m gen 4 machin? Pa ki nou la? Ou bliye si m gen 4 machin? Se paske m gon bagay m pral regle wi, e pa kache m ap kache. A di, plizyè machin gen plizyè koulè. Mwen pa t janm konnen se machin Toyota e pou mwen l te ye. Epi tou e pa kache m ap kache dèyè l. Ou konnen m p ap kache pou ou. M konnen w p ap kache men poukisa m ap fè ti jès sa yo, ou fè ti jès sa yo? Sa k pase? Ki ti jès? E wout la m ap chèche pou m ka al lakay mwen. Ah, ok, wout la. E wout la w t ap chache la? Non, ou konnen m sot anba, m ap pase la pou m ka ale. Ok. Ban m ba w byen, Sendy. Ou wè lakay mwen, se pou ou. Ou ka vin lakay mwen lè w vle. M konn sa, bon m alèz avè dam nan. Menm lè pitit fi m nan te di w ke w ap bay tripotay, pa okipe l. Ou se yon bon timoun. Pitit fi m al nan klèb, ou di m, pa vre? Wi. Pitit, wi, oh, e zanmi w. Lè l lekòl la, l sove nan rekreyasyon, ou di m, pa vre? E zanmi! Epi, anplis tou, pitit fi m di l al dòmi kay zanmi l lan poutan manti, l al nan krèy. Wi, e sa m te di l tou dènyèman. Han! Ebyen, bon, bon. Kounye a, poukisa pòt lakay mwen pa ouvè pou ou? Non, ou konnen gen kèk bagay m ap regle, e sa k fè m pran tan pou m vin lakay ou. M konnen gen bagay w ap regle, vin pale. Ou se pitit fi m. Ou gen menm laj a pitit fi m, pa vre? M konnen ke ou ka nan bezwen. Se pa vre? A di peyi a se yon peyi kòmsi de dwat goch. Men ou menm ke lekòl la fè gwo nòt, pa vre? Wi, menm jan a pitit fi m. A ok. Men m pa kache di w, m pral ouvè. Men pòt machin mwen m pral ouvè wi. Vini non, pòt machin mwen m pral ouvè wi. Mwen m pakin devan machin mwen, m wè kòmsi yon sòt de yon endividi ka fè dis dat. M gentan prepare wi. E pa yon lòt moun e mwen menm. Non men ou fè m sezi wi. Non, e pa kache m nan kache. Ok, Sendy, depi jodi a, depi yo pa avan pòt lakay mwen ouvè pou ou. Depi jodi a pòt lakay mwen ouvè pou ou toujou. Ok? Epi, gon bagay m pral ba w. Medam yo, ou wè depi lè w te sot lakay la, yo gon derespektan m wè t fèt. Genlè ou te bon wi. Ou wè m t ap bay verite. Ah, m pral ba w, sa w konnen k pase? Lè w fin di ke yo t al nan klèb la, apre sa, yo fin fè w kenbe, yo fin moutre m yo kenbe, yo fè m kenbe w. Kounye a mwen menm, mwen, m panse kòmsi se e ou k te mantez la. Ou konnen m p ap bay manti. Non, ou p ap bay manti. Se yon bon timoun. Ou wè, ou fèt nan lafanmi, nan bon lafanmi. Kounye a, menm kote a, apre sa, gen 2 jou. M gen 2 jou m pa wè pitit fi m nan la. Kòman 2 jou pa wè l la? Oh, kounye a la, menm kote a, kounye a m ap chache, chache. Kounye a, ou menm, demen se vle vin lakay la. Tande? Pa gen pwoblèm. Vin lakay la, epi ti zuzu, byen chita. Ou konnen m toujou. M konn sa. Epi, ou wè lekòl la? M konnen konn gen ti ratman lekòl paske m konn tande y ap fè ti tripotay lakay la. Se sa. Y ap fè ti tripotay, oh, yo fè ti tripotay wi. Yo fè tripotay, yo di ke paran pa ka peye lekòl. Mwen menm, depi w mwen manke on ti santim, m ap bay rès la. Dakò, mèsi. Dakò, epi, djòb ou, tout, wè, yo fè 1, 2, v. 1, 2, v. Ou konnen m gen 4 machin. Hein? A di la, ou bliye si m pa t gon machin vè? Wi, m konnen w te genyen. Epi dèyè machin mwen an fè 10 dat, 10 dat dèyè machin mwen an. Aben pa gen pwoblèm. Al lakay ou, epi demen se m ap tann ou. Tande? Epi lekòl. Epi veye yo. Wi, ou konnen m ap jere tout bagay. Aben pa gen pwoblèm. Sendy, good job. Dakò, m ale wi. Pa gen pwoblèm pitit fi. Demen. Pa gen pwoblèm. Mwen, ey, ey, m ap di w sa ankò. Wè depi w wè machin vè a la se pou mwen. Wi. Ok. Gad la, sa se bon moman pou m fè travay, bòs. Hey, demwazèl, m pale w silvouplè. M ka ede w silvouplè? Wi, ou ka fè. Avan tou, m ka mande w kòman w rele? Sa. Paske m bezwen l. Kòman paske w bezwen l la? Annik yon moun ap pase pou mande. Sa pa enterese m. Kòman w rele? Sa pa enterese w. Wè, sa pa enterese m. Kòman w rele? Oh, m pa gen sa m di. M pa vle pèdi pwoblèm. Ou pa bezwen travay? M pa di m ap mache dèyè travay non. Ou pa m ap mache dèyè travay. Pa gen moun ki pa bezwen lajan. Ou pa bezwen lajan? Kòman m pa bezwen lajan? Lajan m ap ofri w. Lajan w ap ofri m, m pa gen lajan la non. Ban m di w. Kwè m, mwen menm, m kwè w tande pale de mwen nan zòn nan. E mwen yo touye papa m nan. Sa vle di tout byen papa m yo ret sou non m. M pa kwè sa gen enterè avè m non. Si w dakò ak òf m ap fè w la, yon pati ap pou ou ladan l. Kòman si m dakò ak òf w ap fè m nan, yon pati ap pou mwen ladan l? Wi. Serye sa w ap di an? Wi. Dayè sèl mwen papa m gen. Si w dakò, m ap ba w anba, m ap pran anlè. Pale de òf ou an. Ou dakò? Pale de òf ou an. Ok. M ap voye w nan yon baz. Moun sa yo e yo ki te touye papa m. Wè m pa bezwen rekonèt ou pou m ap esplike w tout sa yo. Pale. W ap voye m nan yon baz, e yo ki te touye papa w. Poukisa w pa ale ou menm? Paske si yo wè m, y ap tou fè tèt mwen. E avè w pou m antre anndan. Kot sa w pa konprann nan? M ap voye w antre. Apre, yon sèl antre w ap fè, apre sa m ap ba w lajan an. Yon sèl antre w ap fè, wi. Apre sa, apre sa, e mwen k ap fè tout rès bagay yo. W ap bouche figi w epi w pral anndan w ap mande travay. Yon fwa yo fin dakò, w ap vin di m sa epi mwen menm m ap pran a la relèv. Ou konprann? M konprann. Èske w dakò? M dakò. Ban m met nimewo m la. Men, jis kwè tout sa ou fin yo. Ou fin fè travay la, ou pa ban mwen, ou mèt tou ban mwen. E la kisa? E la kisa? Tande sa m di w. Ou mèt ale, m fini. Maten, papa w sòti m nan vini. Se pa mal travay, wi. Pa mal travay. M bliye bagay travay sa. Ey, an pasan, ou konnen apre vizyon m fè a, papye kay la m pa anvi kite l lòt bò a non. M ta pral pale avèk papi sou sa wi. Si m vin mete l la, èske l pa pon pwoblèm? M pa vle sa deranje. Non, l pa pon pwoblèm. Kòman pou yon pwoblèm nan frè m? Epi, kòm m gentan retire bagay mwen lakay la, men fò m al pran papye kay la, m pa ka. L ap plis an sekirite ke la. Ann al tande. Pandan m sonje sa, ann tou ale. Ann tou ale, M pa ka pran bagay sa. Kòman bagay la fè ouvè? M te fèmen l wi. Kote w ta prale ou kite pòt ou ouvri a? M jis te fèmen l pou fò pa Jezi. Men, ah. Kote w te mete l menm? Te kwè papi te di w sere l lwen. Kote la m te kite l la? E pa la m te tou kite l menm. Sa vle di w pa janm al ladan l? Non, sa m ta pral fè ladan l? Kounye a, gad on moral. Li pa, lè konsa li pa janm al gade si l la toujou, si l la toujou non. Mwen m prè, mwen menm. M pral chèche papye kay la kote l ye a wi. M prè wi. M pral chèche. Men a kondisyon kote w konnen w pral chèche. M pral chèche. Sendik pou fè l. Sendik pou fè l. Li te konnen li te kote a? Sendik, e pa vizyon te di m ou fè? Ou pa di papa m te di pou n atansyon avèk Sendik, pa vre? Pou m gad sa konsa an ale. Yo, dat sa kote yo rive? Oh. Dat n ap tann yo la, nou pa rele yo. M panse m ap jwenn yo la menn, oh. E pou te rele yo menn. M rele yo, oh. Papye kay mwen nan lari menn. Mwen m ap dòmi nan lari? Oh oh. Shit man. Se avan tou ou pran moun sa ou fè. M pa di w lè m konsa pa rele m nan non. Ok bòs la. Èske ou fè moun sa yo konfyans? M fè yo konfyans menn. Bon lajan m ap met deyò a menn. Nenpòt tenten yo fè m ap fè tèt yo wi. Ebyen ok. Men y ap vini wi menn. A m p ap pran respè menn oh. Pa fè m sa menn oh. Sa yo di n ap vin la. M di nou papye kay mwen nan lari menn. Eskize m pou ti reta. Nou konn sa k pase? Papye kay la, e pa lòt moun ki konn ke Sendy. M te gentan nou pale, m te gentan di n tout sa Sendy ka fè m. Pa vre? Men sa n ap fè menm. Bon m di w, sonje m di w pral nan baz dòmi? Wi m konn sa. Pandan w nan baz la epi n ap sou lye a. Pa chalè non men, sa k pase? Kondisyon m te pale a, l ap toujou fèt wi. Wi men oh! Pa chalè konsa. M ap veye nou men oh! Pa ban m reta non. Non, depi n ap tou fè l jodi a. Jodi a la menm n ap tou fè l. Men n ap tou deplase pou n al fè l. Sendy pa konn kou sa. M konn kote baz la ye. Non, yo twò piti pou yo jere sa, w ap pale. Ah, n ap tann tèt nou. Yo touye papa m wi menn. Epi w konn sa k rèd la, e lè m tande, e pitit frè papa m ki fè aksyon an. Bon sa, pa chalè nou nan batay. Gang nan e nan men nou. Ah, n ap fann tèt yo. Pitit frè papa m wi menn, èske w ka konprann? Pitit frè papa m. Fè nou wè jere sa, bon sa. Pami nou, m ap tann ou.